Nan videyo sa a, nou pral wè 5 lwa ou dwe swiv si w vle fè siksè. Premye an se zanmi. Wi, di m kiyès ki zanmi w e m ap di w kiyès ke w ye. Sa a se yon bon, m te ka di w yon bon fraz ki vrèman reyèl e ke nou itilize, n ap tande depi lontan. Di m kiyès ki zanmi w e m ap di w kiyès ou ap devni ou menm oubyen m ap di w kiyès ou ye. 5 moun ki pi zanmi w, 5 moun ou pase plis tan, 5 moun ki pi pwòch ou, fòk ou konnen w ap sanble ak moun sa yo. Si moun sa yo pa bon ekonomikman, yo pa bon mantalman, w ap egzakteman menm jan avè yo. Paske moun ke w frekante, se moun sa w sanble. Paske se menm jan w pral panse avè yo, se menm aksyon ou pral fè avè yo. Sa vle di ou dwe fè anpil atansyon ak ki moun w ap frekante. Fòk ou wè ki mantalite l, fòk ou wè èske moun nan li menm li gen vizyon. Sa a se yon premye lwa ke w dwe swiv, ou dwe fè trè atansyon ak ki moun ke w ap frekante, ki moun k ap zanmi w paske sa ap gen yon gran on gwo enpak lan vi w. Dezyèm lwa a se tan lib ou. Di m kisa w fè nan tan lib ou epi m ap di w kiyès w ap devni. Bon, m itilize l pou fraz sa a tou. Tan lib ou fòk ou konnen ke li krisyal paske se tan lib ke w genyen ou pral itilize pou w ka fè siksè. Si ke nan tan lib ou, ou pase l tan ke pou li, ou ap pèdi tan w, w ap tande moun k ap fè zen oubyen w ap pèdi tan w sou TikTok, w ap gade fanm k ap gouye oubyen moun k ap fè fèzè, fò w konnen e l ap vrèman difisil pou w fè siksè paske se lan tan lib ou pou travay, se lan tan lib ou pou pran konesans. Si ke tan lib ou, ou pa fè atansyon avè l, si ke tan lib ou, ou pa pran l avèk sajès e avèk swen, l ap vrèman difisil pou fè siksè. Sa se dezyèm lwa ou dwe swiv si w vle fè siksè. Twazyèm lan se konsèy. Wi, ban m poze w yon kesyon. Imajine w machin ou gen pwoblèm. Ki kote ou pral avè l? Lopital, ou pral wè yon medsen avèk machin ou, oubyen ou pral wè yon mekanisyen. Konsèy lan senp, ou pral wè yon mekanisyen, men si w malad, ou pa pral wè yon mekanisyen, ou pral wè yon medsen. Sa vle di, ou dwe fè atansyon ak ki moun w ap tande, ki moun k ap ba w konsèy. Ou pa dwe pran konsèy nan men tout moun. Mwen pa di ke yon moun pa ka ede w oubyen ba w konsèy. Lè m di w, paske chak moun ka ba w konsèy nan yon domèn. Yon domèn ke moun nan li metrize, yon domèn ke moun nan li reyisi ladan l. Jan m di w lan, ou pa ka ale, yon medsen ka ba w konsèy, li ka ba w konsèy sou medsin, men yon medsen li pa elijib pou l ba w konsèy si machin ou gen yon pwoblèm. Imajine w, ou di yon medsen konsa, ah, machin mwen gen tèl pwoblèm, li menm li pral di, oh, m panse ke machin ou gen pwoblèm de tèl bagay wi, petèt se motè w ki pa bon. Tandiske lè w al nan mekanik, lè w al wè yon mekanisyen, mekanisyen an di, oh, ok, motè a fè voum voum, ok, se pwoblèm altènativ ou genyen, sa ap koute w 150 dola. Sa vle di, ou dwe fè atansyon ak ki moun w ap pran konsèy. Paske mwen, anpil nan nou menm, pa egzanp, nou bezwen fè biznis, oubyen epi n ap tande zanmi, n ap tande fanmi k ap ba nou konsèy, n ap tande pa paran nou, papa nou, manman nou. Tandiske manman nou, papa nou pa janm fè yon biznis nan vi l, oubyen manman nou, papa nou pa reyisi nan vi yo, epi nou panse ke yo menm yo ka ba nou konsèy sou reyisit oubyen konsèy sou biznis. Yo pa elijib pou yo ba w konsèy sou biznis. Menm ke moun nan te mari w, madanm ou, li te manman w, li te papa w, si ke li pa reyisi nan yon domèn, si ke li pa metrize yon domèn, li pa elijib pou pran konsèy lan men n. Sa pa vle di ou pa renmen n pou sa. Se jous ke li pa elijib pou l ba w konsèy. Jan m di w la, ou dwe swiv lwa sa, paske pa al pran konsèy lan men kenpòt moun. Pa egzanp, mwen menm mwen p ap janm pran konsèy de biznis lan men yon moun ki pa janm fè biznis. M ap pran konsèy lan men yon moun ki fè biznis e ki gen yon level ki pi wo pase m, paske m konnen li elijib pou l ban m konsèy de biznis. Ok? Katriyèm lwa se ki pwojè w? Wi. Yon kesyon ke m renmen poze anpil moun. M toujou renmen poze moun kesyon sa. Ki pwojè w? Epi, moun nan li pa ka reponn. Ou dwe gen yon pwojè ke w ap travay sou li, paske se pwojè sa demen ki pral ba w yon rezilta. Imajine w ou vle vann sou Amazon. Ou ka gen yon pwojè pou vann sou Amazon. Ou kòmanse kreye kont ou, w ap travay sou pwojè sa. Men, lè ke pwojè sa ou kòmanse ap travay sou li, toutotan w ap avanse lan pwojè sa, se toutotan tou ou pral kòmanse ap gen rezilta. Imajine w kòmanse voye pwodui lan antrepo Amazon, ou kòmanse ap vann. Se sa ki pral kòmanse ba w rezilta, ki pral fè w fè siksè. Si w pa gen yon pwojè ke w ap travay sou li, ou pa menm bezwen panse a reyisit. Ou pa ka leve chak maten oubyen w ap tande podcast ou ap tande kenpòt bagay la, men ou pa janm gen yon pwojè ke w ap travay sou li. Li vrèman bon pou li vre, li vrèman bon pou tande podcast, li vrèman bon pou motive. Men si ke w pa gen okenn pwojè ke w ap travay sou yo, pa gen anyen k ap pase, pa gen okenn aksyon. Sa vle di ou dwe gen yon pwojè k ap mete w an aksyon. Ok, m ap tou envite w, si ke ou poko gen yon pwojè ke w ap travay sou li, oubyen w ap panse ki pwojè ke w ta travay sou li, mwen gen yon fòmasyon ki konplètman gratis, li pale de Amazon, Amazon Online Arbitrage. Se yon fòmasyon ki pral moutre w kijan pou bati yon biznis de A a Z sou Amazon. Ok, pa bliye li konplètman gratis, m ap kite l lan espas kòmantè an pou ou, oubyen lan lyen ki lan deskripsyon an. Al swiv fòmasyon sa a kounye a, paske li konplètman gratis epi plas yo limite. Al swiv li, apre sa pou ka kòmanse, m te ka di w, travay sou yon pwojè. Ok, senkyèm lan epi dènye lwa reyisit ki se sakrifis. Wi, mwen wè anpil nan nou menm nou pa prè pou nou fè sakrifis. Si ke ou bezwen yon bagay ki pozitif, fò konnen gen yon balans. Si ke ou bezwen yon bagay pozitif, sa vle di ou bezwen fè siksè, fòk ou konnen gen yon pri a peye. Èske ou prè pou peye pri sa? Paske an pakèt nan nou menm, nou panse ke, ok, ou pa bezwen fè anyen, ou pa bezwen fè ankenn sakrifis, ou pa bezwen, ou pa gen ankenn pri a peye, epi ou pral jis reyisi konsa. Non, ou gen pri a peye, ou gen sakrifis pou prè pou fè si ke ou vle fè siksè. Pa egzanp, gen de moun ki sot travay epi moun nan di, ah, m fatige, m pa gen tan travay nan biznis lan. La, moun nan, li moutre w ke li pa prè pou l fè sakrifis pou biznis lan. E jan m di w lan, sa se yon lwa ke si ke w pa swiv li, ou p ap janm fè siksè. Pa egzanp, moun nan, li ta renmen kòmanse yon ti biznis sou Amazon. Li tande yon zanmi k ap ba l konsèy oubyen yon, m pa konnen, yon mennaj, yon mari, yon madanm, m pa konnen, k ap ba l move konsèy, ki di l pa fè biznis lan. Men li pa vle fè sakrifis pou l pa tande moun sa. Moun nan, samdi rive, vandredi rive, l ap chèche pou l al nan fèt. Tandiske li pa prè pou l sakrifye fèt sa, sa vle di pou l pa al ladan l, pou l chita, pou l travay sou biznis li. Moun nan li pa renmen li. Li pa prè pou l sakrifye pa renmen li l lan epi pou l chita, pou l oblije tèt li pou l li menm 10 paj, menm 5 paj ou menm 2 paj nan yon liv pa jou. Kesyon m pou ou se ki sakrifis ou prè pou fè pou gen siksè? Si ke ou pa prè pou fè okenn sakrifis pou fè siksè, ou p ap janm fè siksè. Pa egzanp, gen moun, yo gen yon zanmi ki anpeche yo travay lan pwojè pou yo ka fè siksè. Pa egzanp, zanmi an, li toksik. Oubyen yon mari, oubyen yon madanm, oubyen papa w, oubyen manman w. Èske ou prè pou fè sakrifis pou di moun sa yo, tande, m ap travay sou pwojè m? Èske w prè pou sakrifye moun sa yo pou reyisit ou? Mwen menm, m ap di w li, mwen prè pou m sakrifye kenpòt moun nan pou reyisit mwen. Lè m di sakrifye an, pa panse ke m pral tiye moun, oke? Se jis ke, si ke m gen yon zanmi, oubyen m ta gen pwòp frè m, oubyen pwòp paran m ki di m non, yo pa ta renmen pou m fè biznis, m ap di, ou gen de chwa papa, ou gen de chwa manman. Swa ke ou akonpanye m, ou ankouraje m pou m fè biznis lan, swa ke ou mèt pa bezwen menm pale avè m. Sa a se sakrifis ke mwen prè pou m fè siksè. Mwen prè pou m sakrifye kenpòt moun nan pou reyisit mwen, paske mwen konnen ke mwen gen yon sèl vi. E se sa ke mwen menm mwen bezwen. Mwen bezwen sa pou vi m. Se sa k fè ou dwe fè sakrifis. M ap repoze w kesyon sa. Ki sakrifis ou prè pou fè pou fè siksè? Si se premye fwa w ap gad videyo m, abòne w epi like, di m kisa w panse de videyo sa. Epi n ap wè lan yon lòt videyo. Tchaw!